A, Mèt Guy Alexis, li te apoze sele sou kay Warner Sainvil nan Taba. Se te swit a yon moun ke Warner Sainvil te lwe yon espas, e ki se te lokatè li, moun sa a te vin gen de demele avèk lajistis dominikèn. Ebyen komisè gouvènman Kwadèboukè a, li te parèt an me 2025 lan li mete sele sou kay la. Kòm Warner Sainvil konnen ke l pa t gen anyen pou l wè avèk lajistis, li te fè yon rekou pa devan jij dè refere a, Kwadèboukè a. E rive devan jij dè refere a, l'affaire a été plaidée contradictoirement et la décision a été rendue en faveur de Warner Sainvil. Answit, sa komisè a fè? Komisè a fè apèl de desizyon an. Rive nan kou dapèl, la cour d'appel a rendu un arrêt qui a maintenu l'ordonnance du juge des référés. C'est-à-dire la première décision qui a été rendue par le juge des référés. Donk, nou pa wè poukisa ke on seri de otorite nan Leta, yo vle fè dappiyanp sou on kay ki pa, yo fè dappiyanp ke pwopriyetè li pa gen anyen pou wè avèk lajistis. Moun sa ki sa yo ki, talè, talè, pa. Dam nan te ye, epi lajistis dominikèn ta sanble repwoche l paske l t ap fè yon aksyon ki rele pwozenitism. Sètadi yo repwoche l jiskaprezan paske l t ap pran jèn timoun lòt bò vin fè aksyon dwòl ann Ayiti. Pwokirè dominiken an te mete yon manda damne dèyè l atravè DCPJ te arete l, epi yo transfere l, ekstrade l an Dominikani. Mentnan, komisè gouvènman an, li menm, paske se lafòs li ye, li gen bra de fè avè l, li deside sezi kay Wanè Senvil. Alò ke dam nan se te senp lokatè Wanè Senvil li te ye. Answit, lèske li poze sele, nou menm antanke legalis, nou fè aksyon lalwa mande pou n fè, pou n leve sele a. Se nan sousi sa a, malgre arè kou dapèl la, li sòti, nou egzekite l, nou mete moun yo deyò, nou fèmen baryè l, nou mande, nou ekri arè egzekite, alòske komisè a tounen an gwo ponyèt, li kraze baryè a, li remete moun yo anndan ankò. E nan sousi sa a, konferans de près la bay pou nou denonse aksyon komisè a, pou nou di komisè a ke li bliye lè l t ap prete sèman, si l te di li la kòm yon lwayal majistra pou rann lajistis à qui la justice est due, jounen jodi a li pa ka kontinye obstak a aplikasyon de la lwa. Li pa ka pèmèt ke lalwa pa ka aplike. Se li ki la pou ede trankilite nan komin li an, trankilite, lapè nan komin li an, alò ke lapè sa, li pa ka tounen yon pè. Vwala poukwa nou la jodi a, pou nou mande Leta an jeneral pou li aji pou nou kapab retwouve kay nou. Vwala. Wanè Senvil se yon Ayisyen k ap pase mizè aletranje. L ap redi pou l fè yon vye kay ann Ayiti. Nou konprann lè yon moun aletranje, li fè gwo efò, sakrifis pou l fè yon konstriksyon ann Ayiti, alòske pou Leta a kontribye a rann li, vle rann li pèdi konstriksyon l. Sa vle di kisa? Yo dekouraje lòt moun. Y ap fè apèl a envestisman, alòske y ap dekouraje moun yo vin fè envestisman. Si w ap sezi kay, se pa envestisman moun ap vin fè ann Ayiti. Donk la, se nan sousi sa a, Wanè Senvil, pa mwayen avoka l yo, li mande Leta a pou l ede l restitiye kay li. Depi ki lè dosye sa a li menm li an kou? Dosye le mwa de, se lè sa a e sele a te poze ofisyèlman pa komisè gouvènman an atravè on jij de pè Kwadèmisyon. Donk, jeneralman, li te gen dwa a poze sele a. Men, otomatikman lajistis fin deside e nul n'est au-dessus de la loi. Donk, nou konprann mal tou ke yon seri de enstitisyon repiblikèn tankou ona avèk Konald ki pa genyen, yo pa gen okenn dosye konkrè nan men yo pou yo rantre tèt bese nan dosye sa a. Se pou yo mande, kote desizyon ki te rann kont Warner Sainvil la? Kisa Leta ayisyen oubyen lajistis ayisyèn repwoche a Warner Sainvil? Ok? Si yo pa repwoche l anyen, ke yo remèt li kay li. Paske se yon sitwayen li ye, li gen dwa pou l konstwi kay li, li gen dwa tou pou l viv dan la trankilite. Donk, yon enstitisyon pa ka parèt kèlke pa pou l vin enstale l nan yon pwopriyete kote ke gen yon desizyon de jistis ki te gentan egzekite, ki aki de lotorite de la se jije. Donk, nou mande pou lona e Konald yo resezi yo, epi pou yo pèmèt ke Warner Sainvil rantre an posesyon de espas li a. Si n ap lite jiskobou pou bagay, pou dwa Warner Sainvil respekte. Alò, gen yon. Se pa, premyèman, nou te genyen komisè a nan refere. Nou panse ke li menm li t ap obtanpere. Nou wè ke l kenbe pi, li mentni pi rèd. Nou ale nan kou dapèl, nou egzekite arè kou dapèl la. Nou wè komisè a retounen. Donk se pou komisè a pran e li menm vini eksplike kisa ki fè ke li enterese nan dosye sa konsa. Donk paske nou estime ke depi kou dapèl fin deside, se fini, li fin fè rekou la, li pèdi. Donk li rete nan wòl li. Li pa ka vin rantre nan dosye sa ankò. Sinon se yon eksè de pouvwa, se yon abi dotorite ke nou denonse piblikman. Ok, ok. Lokatè la, lokatè Warner Saint-Vil la te rele la patrona anndan espas la. Ok? Donk, kòm yo genyen, kòm te genyen yon manda darè entènasyonal ki te desène kont dam sa a, ki se Maria Estela Fajardo Liriano. Donk, komisè gouvènman an te ede aske dam sa yo ekstrade vè la Repiblik Dominikèn. Sa dam sa te konn fè nan kay la? Pa repwoche l de, se yon studio kòmsi, tu konpran? Se, ou konnen, se yon, ok, men sof ke, si yon manda darè desène kont yon moun, yo gen dwa toujou al gade pou wè sa k genyen nan dosye a, ok? Men pa kont, fò n toujou kenbe, fò n toujou teni kont ke an matyè penal, la responsabilité, elle est personnelle. Donk si on moun, si on moun komèt on akt, lè akt sa pa penalman, li pa transferab a on lòt pèsòn. Donk si lokatè Warner Sainvil komèt on akt, se pa Warner Sainvil ki komèt li. Donk Warner Sainvil pa ka penalize pou sa. Donk nou mande, nou menm piblikman, e nou reyitere demand nou an, ke l respekte. Paske nou pa kapab pyetine, nou menm nou la pou nou fè respekte lajistis, se nou menm k ap pyetine lwa yo ankò. Donk, e nou mande tou pou enstitisyon yo tankou ona, yo resezi yo pa rapò a tip de dosye sa yo. Donk, pou ke de sitwayen pèzib pa viktim gratwitman nan sosyete a. Se kabinè Evens Frédéric. Nou genyen avèk nou Mèt Joseph Dadas Hyppolite, donk ki se sèvitè nou.